Si pandan w ta nan yon asanble, tankou legliz, yon moun ta remake youn ap mache sou ou. Si pandan w ap koze ak yon fanm, fanm sa a ta wè youn ap mache sou zepòl ou, monchè ou vann. Yon moun vin lakay ou, sitou lontan nou te konn itilize chèz pay anpil, epi pandan l chita, ti bèt sa yo pran pike l. Ha, monchè, m p ap ba w manti, li pral pale de ou. Lòd pase a tout moun nan kay la, piga moun deyò konn si gen ti bèt sa isi a. Ebyen, se nan konsa, jan pawòl la di a, maladi kache pa trete. Pinèz tounen yon pongongon nan kò nou, nou pa janm ka derasinen. Kote prensip sa a sòti? Poukisa yon moun oblije wont si lakay li gen pinèz? Okòmansman, tout moun te panse se kote ki pa pwòp e ki sal anpil ki kale pinèz e pèmèt yo grandi e miltipliye. Menm jan ak kolera, paske yo te fè kwè se lè w pote neglijans sanitè k ap pèmèt ou pran. Men tou, fòk nou sinyale ke se paske nou menm pèp ayisyen, nou se pèp ki pi konplekse sou latè. Tande byen, pinèz se yon parazit ki bwè san moun. Donk, se san moun ki ba l lavi e ki pèmèt li evolye. Se sa k fè, w ap wè, se sitou nan kabann ak chèz li plis rete ak nan rad nou mete sou nou. Kote yo soti? Pou m pa di tout, majorite pinèz ki gen nan peyi a, se nan pèpè yo vini, nan matla ak bòks ki soti nan peyi etranje tankou kay Tonton Sam elatriye. Sa vle di, se depòte yo ye. Li trè senp pou ti bèt sa a antre lakay ou. Swa w pran l kay yon moun pote lakay ou, oubyen yon moun pote l ba ou. Men, li difisil pou l derasinen. Lè yo gentan miltipliye, ha monchè, pi bonè se granmaten. Kontrèman ak sa nou kwè, se pa salte, mikwòb ak pousyè ki nouri yo. Se san moun. M pa wè pou ki nou konplekse konsa. Daprè ou, ki bò pwoblèm konplèks sa a sòti? Antouka, men yon fason ki trè senp pou n fini avèk yo nan kay la. W ap achte de twa gwo sachè nwa konsa. W ap ranmase tout rad ki nan kay la, ke se dra, fouwo, nap, vètman, elatriye. W ap mete yo tout anndan gwo sachè nwa sa yo, epi w ap mare tèt sachè yo. Nan yon frizè k ap mache, w ap mete sachè sa yo fè on nwit anndan frizè sa ak tout rad yo ladan l. Epi, pandan li jele anpil, li fè glas, m ba w garanti, tout ze, tout bèt ki nan rad sa yo ap mouri. Epi palaswit, w ap flite tout kote nan kay la, ke se mèb, ke se kwen kay la, mi kay la, w ap flite tout pou derasinen bèt sa yo, epi ou mèt di yo fini, ou sef.